Men atansyon, fò moun, fò nèg yo konnen, nèg m tande k rele polis yo, Babilòn sa yo. Fòk nèg yo konnen, se pa inosan k fè aksyon an. Nèg ki fè aksyon mennen w la a. Mwen m k ap pale avè w la menm nan lari a m ap bwè gwòg la a. Nou fèk fin bwè bouyon kabrit n ap bay blag. N ap bwè gwòg nou. Nou konprann? Nèg yo se nou menm pou nèg yo vin frape, nèg yo pa gen dwa ap tiye inosan konsa nan Latibonit. Mwen m konn lapolis, lè yo fè dout sou yon moun, se arete yo arete l, yo pa touye l. E non sèlman sa, tout moun sa yo pa gen dout sou yo. Nèg yo se annik kwaze a moun, tiye moun, non li enposib mesye. Nou konprann li enposib pou lapolis. Nèg yo pa sipoze ap aji konsa. Si nèg yo ap ban m komisè Senmak pou yo ban m li. Yo ap bay Luckson komisè Senmak pou yo ba li l. Wè sa m di w la? Sa e radòt li ye, nèg yo pa gen dwa ap tiye moun konsa. Mwen menm otanke bandi m p ap aji konsa pou nèg yo ap aji konsa. Men ou menm tou Sexy fò w wè sa tou. Fò w wè l pa bon baz. Nèg yo pa gen dwa ap touye moun konsa menn. E mwen ki ta sipoze fè l otanke yon nèg ki pa fòme, m pa fè l. Dayè men kadav yo atè a pou nèg yo vin pran yo. Men m wè chen prèske fin avè yo la pou nèg yo vin pran yo. Ou pa wè l enposib tou Sexy? Ou pa wè sa? Pou nèg yo ap mache touye moun konsa, tout konsonde nèg yo ap mache ap tire bal dèyè moun, e tandiske menm la lakay mwen, m ap manje, m ap byen bwè menn. Nou pa mawon, se sof ke n te mawon, nèg yo te ka ap touye inosan nan peyi a konsa, epi se pa Savyen non, e pa moun Savyen ap touye a non. Gade kote nèg yo ap fè aksyon. Pou nèg yo rantre Savyen pou nèg yo vin touye nou, oubyen pou nèg, kòm pa gen arestasyon, pou nèg yo vin touye nou. Pou nèg yo kite pèp la alèz. Ou konprann pase menm moun ki kont nou yo se dèyè nèg sa yo nèg yo ap tire. Nèg yo ap fè makak touye moun yo. Di m sa w vle menn. Ou wè se yon bagay ki posib li ye baz? Li pa posib menn. Mwen sa m ta renmen pou peyi pa pou peyi m nan la menn sitou sitou depatman Latibonit. M ta renmen pou pèp la ta alèz wi menn. M ta renmen pou pèp la ta alèz anpil. Men pou pèp la alèz, nou menm nou deside pou pèp la alèz. Men gen moun ki gen dwa pa deside. Pandan m di w gen moun ki gen dwa pa deside a pou nèg yo, si yo ka touye nou pou yo vin touye nou, pou Latibonit an pè. Ou konprann? Oubyen tou, si yo ka rele nou, yo pale avè nou, yo pa deside touye nou, sa ka rive tou, nou menm nou la epi Latibonit an pè. Ou konprann sa m di w la menn? A ou konn game nan pa gen jwèt ladann, pa gen jwèt ladann la, sitou pou moman an la menm, game nan pa gen rans menm la frè m. Ou konprann? Nèg yo, lapolis ap aji twò mal la baz. Mwen nèg sa yo panse yo sèlman ki ka tchwe. Mwen m ta renmen yo vin Savyen la menn. Si mwen, nan sa k ap vin Savyen, kòm pa, kòm, kòm nou t ap tann yo tou yo pa t vini, n al pran yo anvan. Ou konprann? Nou, nèg yo fè nou fè twòp tan ap soufri, nou swaf goumen an. Sa k fè n al tchwe yo lòt bò a. Nou ta, bon, m panse nèg yo t ap gentan vin pran, vin pran mò yo atè a la. Pou bagay la fini. Ou konprann? Pou bagay la fini. Nèg yo anmède mouda yo twòp, menn. Kòm si nèg sa yo ye, yo k ap jwi nan peyi a, nou menm nou pa anyen, menn. Nou pa anyen, kòm si nèg sa yo sèlman k ayisyen. Baz, nou p ap pran nan men nèg yo non, menn. Yo sèlman k ayisyen, gade galon gaz konbyen kòb yon nèg ap peye galon gaz, menn. Gen de bagay se tenten l ye, baz. Wè sa m di w la, menn. Gode diri la patnè m 40 dola l vann la a wi, menn. Gode diri peyi m nan wi. Ou wè nou ka pran bagay sa nan men nèg yo? Di m sa w vle mwen menm sa m pral manje mwen menm. Konbyen kòb m ap achte sak angrè? Non monchè sexy. Sa m konnen gen nan bagay ou ka fè w mal wi kòmsi w gentan kont nou gen bagay ou pa ka di. Ou konprann gen bagay ou pa ka di. Men ou konnen sa nou p ap pran nan men nèg yo baz. Se sa tout nèg Latibonit se met tèt ansanm pou n kouri dèyè tout otorite Latibonit. Ou konprann? Pou n chase chyen sal yo menn. Pou Latibonit alèz. Ou wè sa m di w la menn? Pou n kwape sansal sal sa yo, bandi anlè sa yo pou Latibonit alèz. Di m sa w vle menn. An jan Latibonit ap mache a la menn. Kòmsi yon nèg p ap manje li menm, li p ap bwè. Ou konn sa la, sa n ap alèz konsa? E pou lapolis ap vin ba nou pwoblèm, ti chyen sal sa yo? Non monchè. E yo pa menm nèg Latibonit menm kounye a pou y ap vin bay nèg pwoblèm. N ap fout tchwe yo nèt baz. Rache n ap rache yo baz. Bon wè sa yo m pa rache yo pran m pran yo ankò la m ap fout rache tout nèt. Rache m ap rache yo kounye a baz. Ou panse moun Lyankou t ap avè nou? Kòman moun Kwamo t ap fè avè nou? Wè moun sa yo k ap rele lapolis pou nou. Ou konprann? Nèg yo gen pwoblèm. Pandan nou gen, nou gen, nou gen 11 nèg nan lari yo gen pwoblèm. Rapid vit ranfò rive. Chyen sal yo, e pa ranfò yo ki te vin jwenn yo, tout kouri a. Sa nou ka tchwe, nou fout tchwe nou vin avè yo. Ou wè sa m di w la menn. Men kounye a si nou fache mesye, atake m. Nou pa gen dwa pran inosan pou n ap tchwe konsa menn. Sansal sal sa ou wè y ap fè yon bagay serye la a menn. Ou wè gen leta nan peyi a? Di m sa w vle, ou wè gen leta menn. Nou pa gen dwa pran pil inosan sa pou nèg yo ap rache yo a kout bal konsa menn. E m konn lapolis se sèvye pwoteje. Pou nèg yo ban m sèvye pwoteje a yo fini. Ou wè nèg yo dwa ap fè, ap fè tout tenten sa yo la a menn. Ap fout tchwe inosan konsa. Ap met yon fanmi, ap met yon fanmi an dèy. E mwen menm m alèz. Nou tout staff Gran Grif la nou alèz nou menm. Pou n ap bwè gwòg nou, n ap pran plezi nou epi nèg yo yo menm, yo rete yon lòt kote y ap tchwe moun. Nèg yo di yo te pèdi, yo pa t konn kote ki te Savyen an. Pandan y ap tchwe moun Kafoupèy, lè yo rive Ponsonde y ap tire dèyè moun Pyè, al tchwe moun Senmak, yo pa fout konn se Kafoupèy, pandan yo t ap tchwe moun yo pa konn se Kafoupèy pou yo vire antre menn. Sansal sal yo pou yo vire antre Kafoupèy. Pou yo vin met zago yo atè la nou fout tchwe tout nèt menn. Ou wè sa m di w la? Ebyen nèg sa yo pa panse, piga nèg sa yo panse yo ka antre Savyen pou yo tounen alèz menm non menn. E konnen yo konnen Savyen, Savyen pa dou y ap mouri. E sa k fè yo oblije tchwe tout inosan sa yo menn. Sansal sal yo dèyè non yo ye. Ti chen sal yo menn. M pare pou yo wi baz. M tèlman pare pou nèg yo la a menn. M pare pou nèg yo baz. Mwen tout pyès mwen la nèt pou yo. Sansal sal yo menn. M ap fout konn si yo pa gen nanm. Yo kite boujwa pou yo vin mouri. M ap tann yo baz.